Okay, guys, this is the church. E, ok, nou rive nan legliz Sent Andre. I can't tell you that I'm not disappointed. And I hear this is the church that makes miracle. Mwen m pa wè ki mirak posib legliz la ta ka fè. E bon, an sa w kwè li pou sove w, right? M antre anndan, you guys have to see this with your own eyes. Hold on, let me go inside. Can't say I'm not disappointed, guys. Cannot say I'm not disappointed. That's the church. I don't see what kind of prayer m ka posibleman fè ki pou ta egzose. I don't know what to say. Oh, this is the statue. I didn't see it. Hold on. Let me get closer. Very miserable. If God lives here, or there's a saint that lives here, I honestly don't want to be a part of this shenanigan. Everything, tout sa nou fè mizerab, man. Tout sa nou fè. I'm sorry. This is not one of my best work. If you guys have seen me go in front of any church, I usually never even go inside of the church paske toujou fèmen. Men la, I just don't get it. Ou fè ti travay, papa? Ok, chéri. Legliz la an reparasyon? Depi konbyen tan? Li prèske fini? Ok, chéri. M pa konn ki kalite priyè m ka fè la non, timoun. Ede m non. M ak yon gwoup moun timoun, m pa wè moun yo si yo monte, si yo desann. Yo genlè fè tou dwat, pa posib. Ak yon gwoup moun mwen ye, yo genlè fè tou dwat, yo pa monte la. Ah, swa yo ka bout mè a tou. Ah. Yo ka bout mè a, men yo poko rive la, men y ap vini kanmenm. Yo k ap chache siyal. Egzakteman. Son labapen manmi an gen la? An diri. Diri l ap fè. Siyal la ka vin siyal wi. Anba, ok, m al dèyè siyal, m a retounen. Mèsi cheri. Hein? Wi, wi, anba yo di m bòdmè. Eh, la m ale. Eh, m ap jwenn, m ap desann. Mèsi cheri, mèsi anpil. Ok. Ok. M pa gen esplikasyon pou m ban nou ankò non. I think I've said it all. If ever I decide to pray and ask a saint for anything, it wouldn't be here. M garanti w sa. Eskize m wi. Epi devan legliz la pa kite kote pou menm pase menm non, machann pran ni manje kwit bagay mizerab nèt. Oh my God, so freaking, look at this shit. One thing I can tell you, pa gen moun k ap grangou la. M tou wè kote manje ap fèt toutalè pou m voye vin achte manje mwen paske m grangou. Vè kilè manje sa ap pare la kòmè? An bon, ok cheri. M pral di moun yo sa. Hein? Kote moun? Oh, bon, pale kreyòl avèk ou, mande m kote moun. Non, mande w si e moun Marigo, si e moun Okay. Ah non, Okay m sòti. Pi gwo moun Okay m konn achte glas nan men l. Lontan. Madan Jules Simon. Matant mwen. Lè w ale nan Barè, pou desann ale gen dam ki te nan boutik. Mwen desann la wi. M pa konnen, tèlman yo konnen tout moun yo monte, y ap òganize, y ap chache lavi. E ka se la, m gon matant m t ap vann glas, li te konn vann bwason, tout bagay sa yo dèyè li menm. Wi. Ok cheri. Oh. E sa se monte mòn, desann mòn. M pa wè moun yo la, non, yo genlè pa menm monte la menm. M pa kwè gen moun monte la. Yon dam avèk yon ti baton nan men l konsa. Non, yo genlè fè tou dwat. Yo ka pèdi tou wi. Ok cheri, mèsi anpil wi. M ap vini nan lòt moman ankò. Wi. Bonjou mon amour, kòman w ye papa cheri? Guys, m sot fè yon eksperyans la, e se egzakteman E yon bagay m ap montre moun k ap mache avèk mwen depi kèk jou. Mwen di yo, lè nou rantre nan yon zòn, espesyalman yon kote ki foreign, always say hello, good morning, bonjou manman, bonjou papa, etc. Because these same people that you don't say hi to, they can fuck you over, which is exactly what I think happened to them. Yo vini, yo pase nan lakou a, it's a small town. So, at least 300 people, it can't be no more than that. Yo pase sou moun, yo pa salye yo, epi yo kite yo fè yon lòt wout. So, for saying hello and stopping and talking to these people, they directed me to the right place because they noticed. Bonjour, demoiselle. Kòman w ye? Ou kanpe w ap gade m k ap pale? Ou panse m fou? E nan telefòn mwen ye, m pa fou non. Wi. So, ou fè m bliye sa m t ap di a. Nou fè m bliye sa m t ap di a. Sa n ap fè la, nou kanpe, nou jis kanpe konsa. Ou pa ka di m se kanpe w te mache sot jiskanwo pou mache pou te vin kanpe la. Ou kanpe pou pale avè m, men mwen. Sa w gen pou di avè m? Non. Se kanpe m kanpe. W ap tande m k ap pale? Ah. Ah non, sa se foutbòl la. E foutbòl la. Kisa? Kisa l ap ri konsa? Sè w? Nou toule kat? Nou toule kat, wi. Oh, wow, se byen. Nou pa gen frè? Ok, se byen. Bon, m al chèche moun yo k avèk mwen, yo gèlè pèdi. Ok, cheri. What I was telling you guys. Yo pa salye moun yo, yo pase sou yo nan mitan wout la. E m pa konn si telefòn ap pèmèt nou wè kote m prale a, yon ti wout tou etwat. Everybody knows everybody. Ou pase, ou pa di bonjou, ou pa di bonswa. What do you think is gonna happen? Paske gon moun ki te bay esplikasyon, yo di desann bò mè a, mache tou dwat, n ap jwenn legliz la. Yo panse se yon gwo legliz yo pral jwenn nan wout. Epi legliz la, gade kote m pase, nan yon ti koulwa, nan mitan kay yon moun pou montre legliz la, ok? They would never think of coming here pou vin nan legliz la. Si se yon moun zòn nan k mennen w, ou p ap konnen. Yo tou bay reklam manje a tou. Sa bèl. Ok. Ou p ap konnen. Yo pa pale avèk moun epi yo pran wout. Alò, sa k montre w yo pa konn mache tou. Paske tout tan m ap kouri dèyè yo, kounye a yo jwenn yon gran vil, yo konnen m pa ka pèdi. Paske tout moun pale kreyòl. Epi yo pran devan, yo kite m dèyè pou kont mwen mwen menm, paske m t ap pale, m t ap fè entèvyou ak yon ti jenòm. Ok? Epi men kòman yo pèdi a. Bon, kle machin mwen nan men m, yo mèt ale si yo vle. M ap jis pran bato m tounen mwen menm. Bonjou medam, kòman nou ye la? Wi. Ok. So, yo si mwen. Oh, gad yon pwason, Senyè. No, we are in a fisherman's town. E, w ap pran bagay, konpè? M te avèk yon gwoup moun, ou pa wè yon gwoup moun pase desann la mwen? Ou pa wè yo? Kote yo dwe fè la? E pa yo? Men yo wi. Kote n te ye la? Chache m. Bon, nou devan m n ap chache m, kote n ap chache m ale la? Ki bò? Kot lòt ti mesye yo? Sa n ap fè anlè a? Wi, men kote n te gen pou n t ale? Kote nou prale? Kote legliz la ye? Kanpe ap tann mwen pou kisa? E moun isit nou ye? Non, non, reponn mwen, èske se moun isit nou ye? Nou pa mande ankenn moun kesyon. A bon? Mennen m legliz la, silvouplè, paske mwen m poko konnen. M pral fè w mache avèk mwen legliz la. Non, non, e, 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 kite l ale. Fò, e timoun dezòd nou ye? Ann ale, ann ale, mennen m legliz la, mennen m legliz la. Mennen m legliz la, silvouplè. Mennen m legliz la, men legliz la anfas mwen an la, mennen m legliz la. Non, kite l non, fò w mennen m. Si yo konn kot legliz la ye pi byen pase m, se pou yo mennen m kounye a. Ah, ok. Ay, men, la konprann li menm, li pa konprann la. Sa la mennen legliz la tou? Wi. Oh, byen fèt, epav yo. E mache yo te vin mache, ap mache ban mwen. Bon, m kite al legliz la, m tounen. E sa fè m di yo mennen m legliz la, ou pa konprann. E paske mwen se plis wout yo pral fè, m ap kite yo fè plis wout la. Mwen, yon ti manje kuit mwen k ap fèt anwo a, m ap tann manje a kuit, manje m al fè wout mwen, m fini. Nou. Nou kouri, nou pran devan, kòmsi e nan vil nou nou ye. M gentan al legliz la, m tounen mwen menm. Hein? Kote w te nan legliz la? E men, nou pran devan. Mwen menm panse nou gentan rive legliz la, n ap tann mwen, legliz la tou prè yo di m. Lè nou pase, nou pa di moun yo kote nou prale. Mwen menm m gentan rive legliz la, m tounen. Oh, dat m gentan rive. E nou fè plis wout, m fè anwo mwen menm. Egare yo. La, ou jwenn yon lòt konpa, yon konpa. Tout baz mwen yo la. E sa fè nou pa pèdi, wi. Paske moun anwo yo p ap kite nou pèdi, wi. Ou konn sa, pa vre? E nou pase, nou pa salye yo. Tout moun nan wout la la. Pote ti dlo mwen tanpri gason m. Ouh. Ou poko rive nan legliz la? Men legliz la la. M gentan al ladann deja m sòti. Legliz la tèlman raz. Tout kote n ale ti legliz la gen ti penti, ti bagay. Bon yo pral fè gwo fèt. Epi legliz la an konstriksyon li poko fini. Ki moun kote yo pral resevwa moun nan gwo fèt la la? Kote sen ap priye a? On sen bout bout bra l koupe. Alò menm sa n ap fè nou pa ka fè l byen tou? Madam pa mete m nan sèk la mwen m pa konnen. M pa mete w nan sèk la men moun isit nou ye mezanmi fòk gon moun ki di w yon bagay. Bon se sa rele Guillaume. Vye granmoun yo yo menm yo di granmoun. Ou wè sa m te di w la? Lè ap di w la Djomoun nan, Giyomond wi bagay la rele. Giyomond. E se Giyomond? Epi nou rele la Djomond? Gade de istwa. M pa di w sa? Anba bliye yon fwa m t ap fè lirik sa avan anba. Men defòme non, nou fò ladann. Mezanmi men koreksyon tande se Giyomond. Fishing village. It is a fishing village. M di fisherman's village. Bon m pi mal toujou mwen menm. Kisa w di m la? La Diomond. I can't with my people. I really can't. Oh my good Lord. Good Lord. Men Diomond lan, tande frè m. La Diomond. Mèsi wi. Ok, so bò isi la yo rele la Guillaumonde. La Guillaumonde. La Guillaume, la Guillaumonde, la Guillaumonde. It's crazy, man. Anyways. So, m ap retrase wout la avèk nou ankò pou nou wè. E yo menm yo fè pi long wout lan because they were not kind enough today. I don't know se grangou yo grangou a, e fatig ki pran yo. They were not nice enough to say hello. So, granmoun nan te di m sa, granmoun nan di, ah, ou menm, ou pase la, ou di bonjou, depi anwo w ap di bonjou. M ap ba w esplikasyon kòman pou rive legliz la. Men depi se moun ki pase la, pa konn pou l salye moun, e pou l fè wout li pa dwe fè. On sans, nou ti jan mechan, men se prensip, ou antre nan yon lakou, fò w di bonjou. Period. They're very nice kids, but se lè m di bonjou, tout moun reponn yo di bonjou tou, I guess. M monte salopri mòn sa ankò. I'm disappointed in you guys. M ap ba nou manti. I'm very disappointed. Anyway, see for yourself. So this is the way. Up, up, up. It's not the cleanest. Pou yon zòn ki pral resevwa des milliers de moun nan kèlke jou, pa menm, nan 3 jou ankò. Fèt la e le 29. Jodi a gentan 26. So, ou imajine w. Imajine w. It's already the 26. Moun yo fè m tounen ankò, wi. Ki pwason w fè la, cheri? Ki pwason? Ok, mon amour. Piman k bouyi ladann e pou mwen li ye, tande. Ak kisa w ap sèvi l? Bannann? Oh, e pa manje pou vann. Jan m grangou la. Non, m pa chache kote ki gen manje pou vann, m ap achte. Ok, oh, mezanmi. Si l pare m la, yo ban m yon bagay, m ap pran. Nou pa pou kont nou, nou soti lwen, sa pye nou soti kote nou soti a nou vin la. Depi 4 è di maten nou deyò, nou grangou. Eskize m, m pa t konnen se te manje pou bay non. Wi. Ok, mon amour. Bonsoir. Men legliz la, wi. Hein? Non, m pase la mwen menm. M antre dirèk. Bèl ti kay kanmenm, madam. Kot bèl ti kay la? Pa pase devan. Ti restoran. Zòn nan pa enpresyone m, m pap ba nou manti. M pa konn sa nou wè nou menm. Mwen menm tou. Ou menm tou? Fanm legliz la di l pa enpresyone. Ougan, sa w di? Ou enpresyone? E ou menm payen, sa w di? Sèfè. E ou mizisyen, sa w di? Li enpresyonan kanmenm paske a chak dekouvèt ou fè, se yon nouvèl ide tou. Li ankò bèl pou mwen. Sa Bendji reponn mwen la? Wi, li enpresyonan madanm, e sa m di w wi. Sa l enpresyonan an? Paske m fenk vin kote a yo sou mwen kòmsi, kote kòmsi sou mod silans. Li sou mod silans. Wi, evidaman. Zòn nan sou mod silans, ou dakò? Sou vibrasyon. E? Sonm. Men pou yon kote k pral gen fèt, mwen pa gen ase preparasyon k fèt. Sa w wè. E zòn nan, m santi se an fè anpil pou anpil moun deyò, l pa fè pou moun dan lakou a, men l fè pou moun deyò. Moun deyò fè gwo kòb avèk Sentandre. Sentandre beni anpil moun. Men m pa kote m al mande Sentandre anyen la non mwen. Ou t ap mande Sentandre yon bagay? Ou mal mande l non cheri. Sentandre si w tande mwen ban m yon ti. M pa bay lamann non men Sentandre ta vin gen lamann e mwen l ta ban mwen. Jis ban m sajès sèlman avèk sante. Sa sèlman m bezwen. Ban m plis sajès, ban m sante. M pa bezwen lajan. M ka fè ti sa. Mèsi, an pa sa? Pa vrèman konnen non. Cheri, se pa sa ki Sen Andre a? Brav, ay fout. Kiyès la do ki Sen Andre a? Se Sen Pyè. Ok, men Sen Pyè, mwen Sen Pyè. La konn kisa sou do l? Li gon kwa sou do l. Gon kwa. Yon sèl m rekonèt la, sèl Èzili Dantò, men yo make l, yo rele l Èzili Dantò kareman. Bon, Sent Andre la. Bon mwen cheri. An m rale l non papa. Non, ba l. Bon, si se fèt Sent Andre, ta sipoze gen Sent Andre tout kote la. Se lakay mwen. Non. Se Senpyè mwen, m pa Sent Andre. Mwen Senpyè, m panse sa se li ki rele Sen kisa, Sen Wòk? Legba, m pa konnen non. Mon Carmel, yo ekri sa k ekri yo m konnen yo, mwen m pa konn youn ladan yo, m pa konn imaj. M konn vèvè, men m pa konn imaj. Ah, sa vle di Sent Andre a sipoze gen yon imaj konsa? E Sentàn. Sentàn? Èzili Dantò a? Bay moun ki konnen, bay, e, e, timoun fè bak, fè bak, fè bak, kite granmoun nan joure yo. Rete. Edike nou mon amour, tanpri cheri. Ban nou non sen yo, paske nou pa konnen yo. Kot sa ou vle? Nou pa vle anyen, nou vle konnen yo. Pou ban nou edikasyon. Sa Imakile. Imakile. Sa e Vyèj Mirak. Ok. Sa e Ti Jan. Sa e Sen Espedye. Sen Espedye. Sen Espedye. Men Bwav la. Bwav. Sa se Ogou, l make Ogou. Ogou, E sa, m pa janm wè. Bosou, Bosou 3 kòn. Bosou 3 kòn. M pa konnen, premye fwa m wè l. Bosou. Granmoun ki pou, e oh, m pa konn sa. Sa ki gen koulèv sou do l lan. Bon cheri, se. Ah, se te kache pou n pa wè l. Ah, men jodi a e fèt li ye, li pou nou mete deyò, pa vre? Wi, li deyò. Men ou gen lòt toujou? Gen lòt toujou. Ah, e sa m ta di, pa gen yon sèl la m wè w genyen. Gen ki gentan vann deja, men m pa. Sa ka koulèv la, e pa li Sentàn nan? Non, monchè, Sentàn sa koulè ou bezwen? Se ti Sentàn? Sa li ye. Sa se Sent Mat. Sent Mat. Men Sentàn, sa koulè. Men Sentàn, wi, men. Oh, se li sa? Men Dantò, men Sen Pyè, la, Sen Pyè. Kot Dezèmit? Oh non, nou pa gen dezyèm hit. Nou pa nan dezyèm hit. Wow. Ou wè nou fè dezyèm hit menm la kounye a. Bèl edikasyon, timoun, nou tou aprann yon pakèt bagay la. Mèsi anpil wi, cheri. Ok, dakò, bye. Mèsi anpil. Bon. Se premye fwa m wè Sent-Andre a. Sent-Andre. Men m wè yo pa fè ankenn anyen, yo pa pentire. Non, yo poko pare pou fèt la. Bagay la an konstriksyon, wi. Non, men fèt la, yo pa gentan fini pou fèt la. Non, poko, non, pou fèt la poko fini. Bon, menm vandredi sen, gen yon fèt isi a ki cho tou. Menm jan avèk ti fèt la la, li pa gentan fini. M pa kwè l ap fini. Ok, ok. Anpil bagay ki pou fèt. Ou konnen ofiramezi y ap pote ti kòb, chak moun ki bay kontribisyon pa yo. Sa vle di tout moun k ap vini yo te sipoze. Se kòb moun yo ki fè legliz la, k ap fè legliz la. Pa kòmsi Paske yo di m se yon sen ki fè anpil pou anpil moun, sa vle di moun sa te sipoze vin la, bay penti, bay tout bagay wi. Non, yo bay anpil kòb tou. Gen anpil moun ki bay anpil kòb. Yo bay? Mwen menm m ap vin isi a, depi ti jèn jan bagay. M ap vin isi a lontan. Men legliz la te vin kraze, koule, bagay sa yo. Ou wè la, konstriksyon, yo poko gen bagay, yo poko menm kredi la, yo bagay sa yo. Se chak moun ki bay, yo bay, yo bay ofiramezi, epi y ap konekte. Pa gen konbit ki fèt, si te gon anonsman ki te fèt gon konbit, tout moun ta vin la met men yo ansanm. Anpil kòb ki depanse la. Bon, gen kan, yo fè kanè pou. Pou legliz la menm? Men kiyès ki responsab legliz sa a? Direktè a li lòt bò a, men gen moun ki anndan ki responsab, gen, kòman misye ankò? Li pa la kounya la, li pa Ansi, gen plizyè nan komite la. Fè mwen yon bèl travay y ap fè anndan kanmenm. Wi. An bon, ok mon amour. Mèsi pou edikasyon wi. M apresye sa. Pase bon lajounen. Ok cheri. Sentandre sa e kolye Sentandre. Sa se sin si ou vle vin nan fèt la fòk ou konnen ki kote. Men m pa wè sen an, m pa wè sen an anndan. Non, ou konnen, ki travay k ap fèt cheri? Pa kite l anndan monchè. E gen moun se dèyè estati a yo menm y ap vini menm. Dèyè estati a. Men sa se Vyèj Lorèt, apre sa, l ap monte Bèlans. Vyèj Lorèt. Hein? Anndan? M pa wè l non, m wè moun ki kouche atè. Miss Sentandre, ann ale m al montre w Sentandre paske legliz la bezwen lajan, ann ale m al montre w. Ann ale cheri, ann ale. M panse te kon yon bèl gwòt oubyen yon bèl bagay kòmsi pou moun ale, al gade. An ok cheri, mèsi anpil. M panse ton kafe la k ap toumante nen m timoun. Kot kafe sa ye la? Di gen sant kafe sa? M panse ton kafe. E li, li ban m sant kafe. Ok. Pale anpil konsa. Hein? Pou sa pale anpil la? Fò pa kite yo fè w pale anpil non manman. An non non timoun, m pa ka ret la non. Ok.